pi byen, n ap jene pi byen, fwaye a ap mache nan volonte Bondye pi byen toujou. Bon, kesyon pa m nan, o nivo de tout sa ke mwen tande sou kesyon lafanmi, e malgre se yon bagay mwen toujou gen pwoblèm ansanm avèk li, kisa li ye? Se o nivo de yon pastè oubyen yon evanjelis, kèlkeswa tit moun nan gen anndan legliz lan, nou di fanmi se tèt ansanm, desizyon yo pran ansanm, e tout sa k ap fèt o nivo de legliz e de fwaye an, e prale pi lwen, èske tankou aktivite ak legliz mwen li kapab fè enpak sou fwaye an, tout sa mwen tande repons yo. Men mwen menm kesyon pa m nan se èske tankou yon fi toujou bezwen atansyon, li toujou bezwen kominikasyon tou sa e sipriz tou, men èske sipriz lan li prale o nivo de anndan asanble an, kesyon on egzanp pou m gen mari m kòm pastè oubyen evanjelis kèlkeswa sa l ye l ap mennen yon ministè oubyen kèlkeswa sa l ye an, e ke li pral fè m sipriz o nivo de anndan legliz lan, swa yon desizyon ki pral pran anndan legliz lan e ke m konnen konsèy tou sa se ansanm pou nou fè l, m konnen ke w se yon pastè epi pral gen yon bagay k ap fèt anndan legliz lan, m pral pran sipriz lan se pandan m chita anndan legliz lan menm jan avèk manm yo e lè sa mwen pral konn e m pral konnen sa ke ou pral di pou avansman legliz lan. Paske m toujou konn tande yo di, dèyè yon bon pastè, yon gran lidè, li toujou gen yon bon fanm. Alò, èske li nòmal pou se pandan m chita menm jan avèk manm legliz yo e ke m pral aprann aktivite k pral genyen an oubyen sa ki pral fèt la? Alò, sa se premye kesyon. Dezyèm, yon dezyèm kesyon m ap poze tou piti. Èske tou li nòmal, èske gen lanmou reyèlman nan yon fwaye e ke mari m s on pastè oubyen yon evanjelis e ke mwen konnen mari sa li se yon moun ki toujou ap ranpòte pou mwen tou e pwoblèm ki gen anndan asanble yo o nivo de kòmsi pale de manm yo mal e ke mwen menm antanke fanm mwen pa bay konsèy ak mari sa pou m di l e sa l ap fè a li mal e ke m kite l jan l ye pou l ap dirije èske sa tou li pa yon pwoblèm o nivo de fwaye tou? Ke Bondye beni w. Tande, e la femme du pasteur n'est pas pasteur. La femme du leader n'est pas leader. La famille avèk ministè se de bagay ki diferan, yo pa melanje. Sa ka toujou rive nan kèk sitiyasyon pastè a oubyen madan lidè a ap chèche konsèy nan men madanm li. Men se pa nan tout ka. Se pa nan tout ka. E pèmèt mwen di w sa pou nou ale nan Abraram. Bondye rele Abraram, li di, monchè, monte mòn nan, al sakrifye Izaak. Abraram pa t di madanm li. Ou wè si Abraram t al di Sara sa, t ap gen goumen nan kay la. Se sa a ta pral di, non monchè, ou sèl pitit la m genyen, m pa dakò bagay konsa. Kisa m vle di pa la? La femme du pasteur oubyen madan lidè a sipoze an mezi pou l detache ministè ansanm avèk fanmi, pandansetan tou de tou kapab genyen ti pwen komen. Si m gen yon, bon, m mete m nan plas fi. Toutfwa m s on fi, m gen mari m ki pastè, fò m kapab konnen ke pandan mari m pastè a, li gon vi familyal, li gon vi ministeryèl e l gon vi pèsonèl avèk Bondye. Gen de bagay Bondye revele l antanke pastè, li pa oblije pataje l avè m. M dakò wi, gen de moman, gen de desizyon k ap pran legliz la, se legliz la m vin konnen yo. Fò m gen ase de matirite pou m konprann sa. Paske, lè pastè a pran yon desizyon sou chè a, yon pastè ki respekte tèt li, li pran desizyon pou legliz la, se pa li k pran li. Se komite legliz la. E lè sa, pastè a, pa espri de diskresyon, li pa otorize pou tout sa k ap pase nan komite legliz la, pou l pote l lakay li. Lè sa l pa saj. E ou pral jwenn tout fwa pastè sa l gon move madanm, pastè sa kapab bay legliz la yon move direksyon tou. Paske lè sa li vin prime oubyen li vin priyorize fwaye l sou ministè l. Pandansetan, fwaye a dwe jere apa, ministè a dwe jere apa. Pandansetan, tou de yo genyen ti pwen komen. Sonje m di w, wi, ou kapab jwenn souvan oubyen nan kèk ka, pastè a ap chèche konsèy nan men madanm li. Nan kèk sitiyasyon, men pa obligatwa pou l chèche nan tout. Men avèk sajès tou, m panse li menm li ka di w sa aprè, oubyen sipriz la tou ka eseye konprann li paske lè desizyon an pran, se pa pastè a, se komite legliz la ki pran. Konprann? Ou se madanm pastè, sèt, men w pa pastè. Ou se madan lidè, men w pa lidè. Se sa k konn fè on seri de fi, souvan, antanke madan pastè, yo konn panse yo gen plis otorite legliz la menm ke pastè a. E anpil madan lidè konn panse yo gen plis otorite menm ke lidè a. E souvan yo konn mete lidè a oubyen pastè a nan kondisyon deplorab. Paske gen de eskandal madanm mwen fè legliz la paske se madan pastè, li vin mete m nan pozisyon pou m ta jere l nòmal, men piske se madanm, m vin pa ka jere l, men bagay la gen enpak sou fwaye, li vin ban m pwoblèm. Wi, nan ka ministè yo, Sipriz la li egziste. Men lè sa mwen m pap konsidere l kòm etan sipriz, men m ap konsidere l kòm etan egzijans ministeryèl. Paske ministè la li egzije l sa, li fè l. Men sa ki gen rapò avèk fwaye a, lè pou chèche konsèy nan moun nan, li fè l tou. M pa wè sa twò yon pwoblèm. Dezyèm kesyon, kisa l te ankò? Alò, mwen konprann sa w di an, e mwen dakò l tou, paske O nivo de jan w di de seri de bagay Dye kapab montre pastè a e ke jan fi an li menm li pral bagay li e tou sa e mwen konprann sa men e pwoblèm mwen genyen se paske poukisa o nivo de lè moun nan pral pastè a paske se vre moun nan gen apèl men fòk Antite ki gen apèl, alò Dye fè apèl a moun nan, fòk antite an tou ale o nivo de fwaye l, ale poze kesyon tou sa, èske li kapab o nivo pou l kapab jere legliz lan? Sa tou nou pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men dezyèm kesyon m nan tou, pou èske li nòmal pou yon pastè, tankou m konnen se yon lidè legliz, yon antèt legliz oubyen w ap jere fwaye, w ap jere ministè, pandansetan ou p ap poze kesyon, ou p ap mande konsèy, E pandan se tan la menm tou, ou o nivo m tande ou menm k ap pale de anndan legliz lan de moun, de moun ki kòmsi nan yon kondisyon ki pa nòmal, e pandan se tan ou p ap mande m konsèy pou o nivo de legliz lan, men sèlman toutan m toujou nan zòrèy mwen, e ke m ap tande w ap pale moun anndan legliz lan, swa pa fè yon bagay ki byen, swa li pa kretyen, swa anpil ankò. Èske li menm la tou li nòmal? An m di kòmsi l toujou pote aspè negatif yo ba ou. Ba ban mwen, e pandansetan, pwen ki pozitif pou avansman yo, m pa gen konsèy, m pa ka bay yon pawòl. Ok. Tande, jan ke w te evoke l depi nan kòmansman, pou yon moun vini pastè oubyen evèk, oubyen pou l gon tach ministeryèl, toujou gon ankèt ki fèt bò kot fanmi l. E w ap toujou jwenn yo chita avèk madanm li pou poze kesyon, èske jan mari l jere fwaye a, èske l wè l kapab yon pastè, èske l ka jere legliz la? Poukisa? Paske lè yon pastè kanpe l ap jere yon legliz, se pa li menm pou kò l k ap jere legliz la, se li menm avèk fanmi l. E se nan ka sa yo pral jwenn le pli souvan, nan kèk legliz, se souvan madan pastè yo ki an tèt dam. Se yo menm ki kowòdone dam. Konprann? E yo menm souvan tou ki jwe yon gwo wòl legliz la. Èske li lojik pou yon pastè kòmsi toutan oubyen yon lidè jan pou di l la, toujou ap pote plenyen de sa k ap pase legliz, bagay ki negatif, pale moun mal, fè tripotay, m mèt di sa konsa? Wi, avèk madanm de sa k ap pase legliz. Li pa bon. Li pa bon. Antanke moun, kapab toujou gon bagay ki pa fò byen legliz la. Ou ka toujou pataje l avèk madanm, nan sousi pou l ba w konsèy. Men pèmèt mwen di tou se pa tout bagay ki fèt legliz la k pa fò byen ou dwe pataje l avèk madanm. Paske emosyon fi avèk emosyon gason se pa menm bagay. Pandansetan ou menm ou gen responsabilite legliz la, gen fason w te ka jere l madanm ou pap jere l. Gen de moun ki fè w yon bagay legliz la antanke pastè oubyen lidè, ou chwazi pase chifon sou sa, ou bay vag. W al di madanm ou sa. Madanm nan pral fè moun nan eksplikasyon. Madanm nan pral fè l eksplikasyon. Poukisa? Paske w pa t gen dwa pale a mari w konsa. Sa w tande a, pwoblèm poze. Pastè yo dwe konnen, lidè yo dwe konnen, yo se lidè, yo pa dwe melanje vi familyal la. Sèt, madanm ou ka konseye w, men se pa tout bagay. E li pa lojik tou pou m ap pran bagay ki pase de fason negatif legliz la, pote lakay, e lè sa a li vin sanble nan yon sousi, nan yon ide tripotay, n ap fè ti pale anpil, li pa bon. Paske responsabilite legliz li trè sansib, responsabilite lidèchip li trè trè sansib. Pa melanje fwaye avèk ministè, an nou jere bagay yo de fason separe.